Se yon telefòn m genyen m ap brase, paske kòm machin mwen vin kanpe nan wout konsa, m swa e pa moun bò isi a la, m jis vle brase telefòn nan epi pou m ka al kote m prale a. Sa w panse men? Talè ou te ka vin pran m. Se sa. Ou pral demen? Oh, a monchè, m pa janm bò isi a. M bezwen yon telefòn wi, bon. Oh, a monchè mafya. Wi, bon, m ap vann ou bagay. Gade m pou wè ak kiyès w ap pale a. E mwen l pa ouvri, èske li pa rechaj? A monchè men, ou pa wè sa k nan men w nan? Non, ok, ou konnen yo tou. Gade m pou wè, ou mèt gade m pou wè men, ou mèt gade m pou wè. Konbyen kòb la sa? Monchè, li pa anpil kòb la, ou konprann sa m di w la, ou fè 12 000 goud avè m, rapid, bay rapid men, ou konprann sa m di w la, paske m prese, sa fè m ba w 12 000 goud. Non, ou pa prese mwen, ou pa sou bras, ou pa ka vann sa pou mwen. E pa bras m ap fè non, rasta. M gon telefòn, m gen pwoblèm, m ap vann. Ou pa sou vann. Men si ou te sou vann, ou pa ka mande m 12 000 goud. Èske ou konnen nan tan di sa, yon nèg pral gen 12 000 goud nan pòch kounya? Konbyen kòb ou gen, ann pale? M tèlman bezwen yon telefòn wi mesye, men mwen nan mal. M pa konn pou anndan ase. Ann negosye. Konbyen kòb ou gen? Ou vle 2000 goud pou li? Se mwen menm. Non, m pa mal pase w, m vin desann tèt mwen ba sa. Non monchè, ou nan lari m ap vann ou telefòn. Non m ka ba w kou pa, ou pa dakò dja, ou pa dakò menm. Bon, twòp pale, ou mèt ban m 7000 goud pou li la, apre sa, m ap vann ou. Rasta, m pa gen lajan sa a. Konbyen w gen? M gen 2000 goud la. Èske w ap vann mwen apre w a vin dèyè? Oh, ah, monchè mafya. E, ou konnen si m mwen m pa ka kite l atè, ou konprann sa m di w la, w ap vann mwen, e m ap vann ou sa. Epi w ap ban m telefòn pa w la. Epi, w ap ban m ti monnen w genyen an, epi dimanch si Dye vle, n ap pran randevou la pou ban m rès kòb la. Ou konprann sa m di w la, epi. An, fò m, pou m ba w pa m nan pou w al met. N ap negosye l kòmsi kantite w t ap vann pa w la. W ap tou rete sou kòb la. On bagay trè senp ye wi. Men w ap pran 2000 goud la? Mwen pou mwen, sa w gen? Se jis bare m bare, ou konprann sa m di w la, m bezwen li bare. M bezwen telefòn nan anpil wi men. Rapid, rapid. Men ou si li bon. Oh, a monchè mafya. Ou panse m ka vle w men? Ou pa wè ak kiyès w ap pale a men? Men ala sa. Li manke. M pa di sa non men. Kounya la, telefòn pa w la, ban m wè. An, kounya fò m tou ba ou l la. Ban m wè. Kounya w ap tou ret a pa m nan, ou konprann sa m di w la? Men sa tou di menn, gade w pa konprann sa m di w la. Non men, mwen menm, kòman pou m ba w pa w la? Bon, m poko menm ba w, bon. W ap ret a sa, ou va gen telefòn nan men w? Wi, ou ban m sa, men, men. Epi, ya, ban m pa w la, epi, kounya lè m vini dimanch, m ap remèt ou li. Men sa m frajil wi menn. Oh. Frajil. Ou sanble pa fè m konfyans non menn. Sa fè, konbyen kòb te gen kounya? M ap ba w 2000 goud pou sa, epi sa m ap ba w rès kòb la, epi pou tout bagay oke. Pa gen danje non. E, n ap kwaze yon lòt fwa. Men, te m di w, ki, fò m ta gon kote pou nou rankontre pou bon mwen menm. Èske. La menm, la menm nan 4 è epi m ap travèse. Ya. Pa gen danje. N ap wè yon lòt fwa. Ya, ya, ya. Bèl bras wi men. Se, men banm tou leve. Ay lè w wè nèg yo gen bras frajil sa yo, ou pa konn kote l jwenn li non. Ko, sa k pase la? E, sa m te bezwen an prèske fèt la wi, paske kounya la, m vann misye telefòn nan, e pou m te rale l, pou m rekipere l, pa lòt bagay non, paske m gentan kwè nan tèt mwen, ti bagay sa yo, pa ti bagay, ti bagay. Gentan konnen, m pa ka pa vini cheri. La. Oh! Hey! Hey! Te wè sa! Pase ti granmoun nan sèlman di m konsa, m pa bezwen, li ban m pwen an, li pa di m mache moute kokoye a soulye, ay pwovèb granmoun, men, di m ka fè sa m vle nan lari sa la, wè la, telefòn sa la. M poko konn si m p ap moute yon biznis avè l non, paske chak nèg m jwenn m ap vann li epi m rale l ankò. Pa bagay konsa. Nèg lakay pa jwe. Ayn sa frè m. Afè nèg ap fè kaka la, ay malpwòpte sa la menm. La, oh bay kounya la. Atchè! Misye se moun la, li kontan lè konsa l al rale telefòn li wi. Fè kaka. Ou poko konn moun frè m. Mesye, gad. bèl bras m fè la pou ti dam nan menn, pou mennaj mwen menn. E mesye, li pa t gen telefòn menn. Bèl telefòn m ap fè l, bèl sipriz wi m ap fè l kado la menn. Aya. Kèt mesye. Bèl telefòn wi m achte la menn pou ti dam nan menn. Si, gad kote m jwenn yon bèl telefòn menn, m pral fè ti dam nan kado. Bèl sipriz wi menn. Ayayay, bèl bagay wi menn. Men kilè m fè ti sipriz la la non. Kèt. Bèl bagay. Bèl bagay. Sa k ta di w sa menm? Gad kòman m nèke chita blòdè a vin vann mwen bagay la. Bon, bonswa. Kòman w ye cheri? Ou anfòm? Chita non, chita pou n pale. Kòman w ye cheri? Mwen la, sa fè lontan m te poze pou m dèyè kòb la, e tan m pa t genyen ki fè m pa t vin dèyè kòb la. Ou pa vin dèyè kòb la. Men cheri, m pa kite kòb la pou ou. Se yon lòt sipriz m kite pou ou. Yon telefòn m achte pou ou. A, ou te di m ou bezwen yon telefòn, m achte yon bèl telefòn. Pale pi fò. M achte yon bèl telefòn. Woy! Sa w fè m la? Kèt mesye, gade kòman. Ou pa t dwe fè m sa cheri. Ou pa ka pran telefòn ou di se telefòn. Ya! Ya! Gade, gade se yon po telefòn. Se yon po telefòn. Kèt mesye. M pa konprann, èske nan dòmi m ye oubyen je klè? Pase m achte yon telefòn nòmal, 2000 goud, sa m te gen nan pòch mwen an, m bay li. Bèl telefòn m achte pou ti dam nan. Kèt, mesye, kèt, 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 kèt. M ap pèdi ti dam nan wi, m ap pèdi l. Thomas. Oh! Sa bèl menm. Anfòm wi cheri. Sa fè lontan nou pa kwaze. Bon, ki mennaj ou poze pou mwen la? Pase. Bon, men kou m sot pran la pitit, m tèlman sezi de kou sa. On ti eleman m renmen ansanm avè l, li te gen yon kòb pou l te ban mwen, li rele m nan telefòn, li di m vin pran kòb la. Kounye a mwen menm, m konnen se kòb la l kite m ale, lè m rive, nan pale, nan pale, li di konsa se yon telefòn li kite pou mwen. Kounye a la, m tèlman kontan, li di m se yon sipriz li fè m. Kounye a la, lè l ban m telefòn nan, e yon po telefòn, m tèlman sezi. On po telefòn? On po telefòn li ban mwen. M tèlman sezi, m pa gen dwa jamè renmen nan vi m ankò, m pa gen dwa jamè renmen ak moun m pa konprann. M tèlman sezi. Misye gate san m wi ou menm. Sa vrèman fè m mal, sa fè m mal anpil. Paske yon bèl moun tankou w, ou ta dwe jwenn yon moun ki pou vrèman mete w alèz, ou konprann? Misye mechan. Non, ou konnen, nan lavi a, gen sa ladan l, pa vre? Jis ke ou toujou atann ou avè yon moun ou konnen ki renmen w a 100 pou 100, ou pa konprann? Epi sa k tiye m nan, e pa mwen k vin kote l, li menm ki rele m vin pran telefòn nan wi. Li menm ki rele m vin pran kòb la wi. Lè m rive li di m se telefòn epi e grimas sa. A m pa gen dwa renmen nan vi m ankò. Mesye yo bay kout fanm yo twòp bloka. M pa renmen. Non, m pa vle w di sa. Paske ou gen dwa wè, w ap chache yon bagay anlè, w ap chache l anlè, ou pa janm ka genyen epi bagay la la ansanm avè w, ou pa konprann. Ou pa konprann? Mesye yo mechan deyò. Non, pa di sa paske tout gason pa menm, ou pa konprann non, paske wè sa m di la. M te kwè nan misye anpil. M te kwè nan misye anpil. M pa renmen jès sa l fè m nan menm. Non, li pa bon, li pa bon paske m p ap ba w manti cheri. Yon bèl bebe tankou w, ou ta dwe ap viv alèz, viv byen bagay sa yo, men misye ap ba w blòf bagay sa yo, bon, m twouve sa pa, li pa fè sa. Cheri, m p ap ba w manti. Ou wè, gen kèk bagay nan lavi a fòk ou aprann avè l. Ou konprann? Paske m p ap ba w manti, gen yon aksyon ki te fèt, bon, m twouve sa vrèman, vrèman raz. Ou konprann? Paske te gen yon ti dam ki te rete bò lakay la. Li malad grav, li malad grav kòmsi paran l ap depanse kòb pou li. Bon, anyen, okenn solisyon bagay sa yo. Yo moute avyon, achte tikè, fè bagay sa yo, ou konprann? Yo pa janm, janm ka jwenn okenn solisyon pou li. Epi moun ki te ka trete l la, li ansanm avè l. Ou pa konprann? M konprann sa w di a wi. Li ansanm avè l, li anba pye l la. Ou konprann? Se jis lè li pral mouri. Yon konsèy yo te ba li. Yon zanmi l ki di l, bon, bon pa al kay entèl. Ou konprann? Paske se la li te jwenn solisyon. Wi, ok. An palan de sa, kote w ta prale la menm? Bon, yon ti mache m ap fè la, ou konnen m kwaze w la, paske sa fè lontan nou pa pale. Enben ok, pa gen pwoblèm. N ap pale. Dakò. M ap swiv toujou. M ap swiv toujou. Ou wè ti dam. Oh, sa k gen la sista? Mwen la wi sè m, e ou menm? Oh, m pa wè w nan peyi a menm non. Ah sè m, ou konnen m la m poze m sista, sa w regle menm? Tèt chaje anyen pitit. An palan de sa, ban m di w sa pitit. On vakabon pitit m renmen ansanm avè l. Kareman, li di m l ap fè m kado on sipriz. M pa menm mande l non, l te gen on bagay pou l te ban mwen. Kounye a li di m konsa vin kote l, li rele m nan telefòn. Lè m vini, sou telefòn on zanmi m, lè m vini pitit, kounye a li di m konsa l ap fè m kado on sipriz. W ap tann sipriz? M ap tann sipriz. Kounye a la, lè m gade m wè on telefòn vakabon voye. Kisa w fè l? Ban mwen. Oh, m fout vakabon an kalòt pitit. Ah, ou manke l sista, ou manke ba l. E dan l pou te rache l. Oh, pitit, m fè pa l. Non sèlman m konnen m ba l on souflèt. Pitit, sa m pran? M tèlman sezi. E konsa yo ye wi pitit. Premye fwa m fè renmen. Oh! M sezi pitit. Premye ti mennaj ou? Premye ti mennaj. Kounye a w te gentan louvri kè w ba li la pitit. Oh, pa louvri pitit. M tèlman sezi. Mwen si m pa di w pitit ou p ap konnen. E konsa youn te fè m tou wi. Li rele m pou m al pran kòb nan men l. Lè m al pran kòb la nan men l pitit. Lè m rive e bon fo kòb nèg la ban mwen. Tèt chaje. E sa y ap mache fè. Enben sista m pa rete non pitit m ale. N ap pale. Ok. Patnè m. Oh, patnè m, ak de la men. De la men. Poze men. Chita la non men, nou alèz men. Sa w gen patnè m, monte atè men. Monchè, sa k ap domine m nan baz, sèl mwen menm ki konnen, tèlman bagay sa ap manje m anndan m la baz. Men sa w gen men, eksplike m sa w gen. Monchè baz, ou konn ti dam m renmen anlè a? Mwen kwè e manzè, kounye a li di m pou m tcheke yon kòb pou li. Men ou menm, manzè te toujou ap di li bezwen yon telefòn. Kounye a mwen, m gentan wè al ba l kòb, ba e swa pou l ta achte telefòn nan, e l bezwen telefòn nan. Men te tou achte yon telefòn pou yon blòdè k ap vann yon telefòn, m achte telefòn nan pou li. Epi blòdè a, pandan m chita la, blòdè a vin pase, li ban mwen, li ban mwen, li montre m yon telefòn. Kounye a, lè l montre m telefòn nan, la tou m di, o, epi yon pouk tou bat mwen. M di, o, bon, m tou achte telefòn sa pou ti dam. Epi l ofri m bagay la, bagay, li di m li ap vann mwen telefòn nan. Li mande m 12 mil goud pou telefòn nan. M di, en, en, kòb sa a ou pa sou vann, bagay kòb sa a m p ap genyen. E la tou misye bagay, m di, monchè, m gen 2 mil goud nan pòch mwen la. Li di, non, li p ap dakò, se, m ba l telefòn nan. Men avè m bagay, m pa kontan avè l. Li di, men 7 mil goud pou m ba l. M di l non, m ba l randevou, m ap ba li l aprè. Pou l vin, pou l pase pran kòb la, epi m ap bay. Li di m ba l, m mèt ba l 2000 goud la, ba l di sa m telefòn premye sa m gen nan pòch mwen an, epi pou l al. Te kwè m bay misye telefòn ki nan pòch mwen an, epi bay, li ban m telefòn nan, epi m ale. Lè mwen m rele ti dam nan, kounye a m di l, m gen sipriz la pou li pou l vin pran l. Lè ti dam vini, li vin kote m nan, salye m nòmal, rale telefòn ba li, e po telefòn nan. O, o, lè gade frè m, kalòt anvayi m, yon sèl bal, lè gade m wè e po telefòn nan, kalòt anvayi m baz. Yon sèl kou, de men sou tèt, m pa konn sa m dwe fè. Bon pawòl ou di m la wi. E yon po telefòn m jwenn, yon po telefòn baz. M pèdi telefòn nan, misye pran telefòn nan. Lè m pral bay ti dam, ti dam benyen m a souflèt baz. Ou wè, sa k ap ban m pwoblèm nan men, m tou pèdi ti dam nan paske la l gentan wè m se yon nèg ki pa serye menn. Rale l rale telefòn nan, li gen Ti Albè. Ti Albè, ou kwè Ti Albè pou misye ta gen telefòn wi. Ti Albè, men sa w konte fè menm? Way, an mesye ta pou konsa menm, koulè souflèt sa yo m pran nan men ti dam nan, epi m ap menm pèdi ti dam nan ou menm. Pou m ta jwenn fè misye yon bagay, pou yon moun ta di m l ap fè misye yon bagay pou m pa fè l. W ap tiye l oubyen baton sèlman? Èske ou wè ou menm, m ka jwenn yon moun ki ka tiye l? Mwen ka jere sa, ti bagay sa m ka jere l. Pwoblèm sa. Bon, mwen ta tiye, men malgre yo di w lè w nèke tiye moun nan yon bagay, m ta renmen wè pou rale moun nan pou l ap soufri devan m. Mwen pral montre l kiyès ki grenn pwomennen an. Nèg Leyogàn m pral montre l. Èske ou bagay serye menm? N ap pran randevou nan menm lè a. W ap jere sa? M prale. Ti bagay sa m ka ba w l sou de chèz. Anben nou pa pale. Anben n ap jwenn pou nou pale wi menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anben pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm baz. Respè.